M prèske fin alèz. Di m yon dènye bagay li di m ki konfime m, brother. Dènye bagay li di m nan, li di l plis renmen w toujou paske w konn fè zanmi. Ou zanmi avèk yon bo gason. M zanmi avèk kiyès la? Yon bo gason. Kiyès ki bo gason? Lòt ti kòmandan. Oh, misye voye kaka met bi. Misye voye kaka. Non, non, baz, misye pa sou de emisyon men. Kenbe m, kenbe m. Kiyès ki bo gason an? Oh! Oh! Yo, brother, on si biza ke sa ka parèt. Pa gen desanm nan mwa sa ankò non. Kòman fè pa gen desanm nan mwa? Nan ane a oubyen nan mwa a? Monchè, pou m byen di w, desanm nan tonbe nan move mwa. E fèt nwèl la, yo voye l pou janvye mete. Ay pa gen okenn moun ki nan fèt nwèl ane sa. E pa fèt nwèl pa m nan yo voye pou janvye a, zanmi. An baby, ou anvi fete pou mwa desanm nan fèt nwèl? Oh, kòman moun pa fete alò? Ou nan desanm la? E fèt fen dane l ye wi. E non, ou nan desanm la? Wi. Monchè, ou pa ka nan desanm mèk bi, yo voye desanm nan pou mwa janvye. Sa vle di fèt nwèl la, yo anvwaye l pou lòt mwa mèk bi. Kòman sa yo voye l pou mwa janvye a? Mèk bi, pou jan sitiyasyon sa ye la brother. Wè, gon epòk se ti kremas ki t ap frape, ti Adonal ki te nan tout kwen. Pa gen bagay sa ankò non men tradisyon sa yo ekspire an vwa disparisyon wi. Bon m di an vwa disparisyon. An vwa disparisyon menn. Ou serye? Mèk bi, yo. Ou wè sa m wè a menn? Manzè klere wi bro. Macho boul nèg bi, e pa bagay ki fèt fasil non menn, gade yon zanj. E pa nenpòt ti fanm non, waw. Nèg bi, konsa k tiye m nan ti vizit sa menn, e pa premye fwa m wè l non nèg bi. Oh, ou konn wè l deja? M wè l plizyè fwa, fanm sa m tèlman renmen l, pa koyensidans genlè se lanati k ap goumen mete m anfas li tanzantan pou m ka gade l. Non. Jodi a fò m rive sou li. Kòman sa w ap rive sou li a? Nèg bi, fò m rive sou li, fò m rive sou li pou m bon. Non monchè, ban m al pale a manzè monchè. Poukisa? Ou pral pale pou mwen? Kòman m pral pale pou ou? M pral pale pou tèt mwen. Sa k pase w la menn? Ki lwa enbesilite sa k moute w la menn? Bon m di w m renmen l ou pral pale pou tèt ou menn. Sa k di w m pa t renmen l anvan? Yo brother, jere ma ou tande papa, sa e grenn pa m li ye menn. Kite m pale pale pou ou papa. Bon m di w menn. Epi, al fè sa pou mwen, m konn jere sa pou ou menn. Zanmi. Ou kal jere sa menn. Epi, Tèlman renmen ti vit sa brother, m dòmi m reve l wi menn. Shit menn, kot sa misye pa ka jere mwen la menn. Oh, Pè Noël. Pè Noël ou Tonton Noël, mwen misye pa menm pa blan. Sa genlè e Tonton Noël. M ba l ou zanmi. Anfòm? Anfòm. Ou fon long pakou wi Pôle Nord wi, ou mò isi a la. Pè Noël ap manje bonbon. Li gen chalm. Pandan m di Pè Noël la la m wè misye la, Pè Noël vre. Misye ap tou ban nou kado nou bezwen an wi. Wi, l ap tou ba nou kado Nwèl nou la. Monchè, Pè Noël, pou m byen di w, e pa bagay ki fèt fasil. Sa vle di la, gon ti bagay ke m konvwate. Pandan tout lane m te yon ti gason janti. Lè moun sa gad lòt bò a Pè Noël. Ou konn kòmandan yon sèvis nou ye, li pa de fason de dwa pou m al met pawòl. Ou konn sa w pral fè mwen? Èske w jènjan Pè Noël? Anpil. Lè w di anpil la, anpil wi. Anpil. Men sa w pral fè mwen. Ou pral rive kot fanm sa la. M pa voye w koze non. M voye w al vann mwen tankou piblisite, yon spot. Ou pral di fanm nan kòmandan sa k poste bò pye bwa sa la, k ap gade l la, li fini l pran tiz nan li. E lè w fin di l fini l pran tiz nan li, w ap vann mwen, w ap di m kalite, nou pale ti gason. E sesi, nou saj, nou cool, epi Renmen avèk yon ajan de lòd brother. Non se bèl chèf. Bèl chèf. Kiyès ki pa ta renmen yon chèf? M pa voye w koze non, men al di l sa yo pou mwen brother. Atansyon. Si m koze pou nou, nou pa nan kado ankò non. Oh, misye k pa nan kado, bon ou pa pral koze pou mwen non. M pap ba n kado. Ou menm ou ka gen kado, men. Enben ok Pè Noël, wa ban m sa kòm kado. Al jere gason. E, epi gade, nèg rèd, byen jere m. Zanmi, m ba w sa, apre sa, lòt yo m pap kite yo pou ou non. Gon dyèl fanm ou toujou vle leve avè m zanmi. Pa sa pou m nèg bi, kite m swiv evènman yo. Salut. Bonsoir. Non pa m se Pè Noël. Kòm ou ka remake. Ok. Èske ou ka akòde m yon minit pou m di yon bagay, silvouplè? Wi. Ou wè de kòmandan ki lòt bò yo? Ti wouj la di m ke l renmen w. Li renmen m? Egzakteman. Mwen menm wi. A wi, ou menm menm. Jan m ap gade yo la a, tou sexy a. Epi tou, moun sa yo pa janm serye nan vi yo non. A bon. Bon, de tout fason, pase yon trè bèl. Menm pou yon segond yo pa serye non. Epi mwen m renmen nèg santi bon. Manzè pran tiz wi. Oh! Mwen, l ap manyen. M sot pase kote yo a la, m ap gade yo, m pa menm pran sant yo menm. Tèt chaje. Bon, e, bon, m pa kont ou, si w di yo pa serye, yo pa serye vre. Yo kochon, yo awogan, e kòm m te ka di ankò, yo mal elve, epi yo renmen fanm, epi yo toujou ap pran pòz yo stile poutan se mawozo yo. M santi m sa byen pase, nèg. Ah, jan m wè ti dam nan ap gade w la la. Ranje, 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 ranje rad ou, monchè, ranje rad ou. Monchè. Misye genlè rive nan faz l ap byen vann mwen la, bòdè. Wa, wè, ba yo nòmal, monchè. Yo ta gen tout fanm. Ah. Mwens mwen menm. Manzè te renmen m deja. Antouka, antouka, mwen menm, se yon mesaj ou te ban m fè pase, m fè l pase. Men, si fò ta gen pou chwazi ant yo menm avè m, kòm ou di ou pa renmen gason seksi, mwen menm, m ale. Ah bon? Ou tou vini pou ou tou? Yon bèl fanm ou ye. Bèl Nwèl pa ka renmen li menm. Jan m ap gade w la. Men gwosè vant ou. Wa di son moun ki ansent. Ou pa menm ansent menm, yon moun ki gwo vant. Ou pa prèske akouche jan m wè la? La wap manke Pè Nwèl deja, konn Pè Nwèl toujou gen gwo vant. M di w verite. De tout fason, se te yon mesaj ou te ban m fè pase. M vin fè l pase. Epi jis avan tou, wè, gade, gade. Ou wè, wè la. Ah, n ap byen pase, n ap byen pase monchè. Ou wè bèl chèf move monchè. Ou va di se yon bale ki gen yon valè ponyen pwa sou tèt li. Al di yo mesaj ou a pa pase. Bon, ok, pa gen pwoblèm. Kòm e sa m te vin fè, m fè l. Joyeux Noël! Men misye ap vini, men misye ap vini. Wi. Misye byen pase. E mwen, misye ap souri menm. Ho, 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 ho. Tout bagay kòrèk. Tout bagay kòrèk, Pè Noël. Sa k gen menm? Nou tou bon depi anlè. Gòl. Ou tou bon depi anlè. Va pa ka retire sa. Anyen, menm va pa ka fè anyen pou li. Pale mwen de sa gason. Alèz. Sa l di w menm? Bon, li di ke li renmen w paske w bo gason. Sa byen kanpe, ou gen stil, ou nan gou l. Ou byen vann mwen. Ou byen vann ou alèz. E se si, ou pa pran nimewo a? Li di m pa bezwen pran nimewo l paske li toujou sou plas sa la. A nenpòt kèl moman n pase n ap jwenn li pou pale avè l. Ou frape fò monchè. E apre sa ankò, pa bezwen fè kè m kontan, m prèske fin alèz. Di m yon dènye bagay li di m ki konfime m bwòdè. Dènye bagay li di m nan, li di l plis renmen w toujou paske w konn fè zanmi. Ou zanmi avèk yon bo gason. M zanmi avèk kiyès la? Yon bo gason. Kiyès ki bo gason? Lòt ti kòmandan. Oh, misye voye kaka met bi. Misye voye kaka. Non, non baz, misye pa sou de emisyon men. Kenbe m, kenbe m mwen. Kiyès ki bo gason an? Oh! Oh! Bon m konnen m pa bo gason epi misye ap di m bo, manzè di m bo gason. Se sa l di. E pa mwen k sou bay? Non. Carlos, kanpe, joute kanpe a, konsantrasyon, silans, aksyon! Salut. Bonsoir. Se Pè Noël. Èske ou ka akòde m yon ti tan pou m di w yon bagay? Salut tout fanatik nou yo. Kot Bendjy? Sa misye gen la li menm? Gade misye menn. Ou wè a fanatik yo pou vin pale menn. Ah fanatik se sa wi fanatik kote yo? Sak fè w sòt konsa menn? Nan kamera, ou pa nan kamera yo ye non menn. Koman ki bò ye? Aprè menn, lè n bay menn. Wi. Sa nap di fanatik yo, nap di nou tout. So, Jim J Bendjy gon nouvo pwojè ki pral soti la. Ah wi wi sou chanèl YouTube nou. Ya ya. Pou yo pase abòne. Fanatik yo pa renmen pataje nou min. Kèt. Sak fè sa menn? M pa konnen yo, yo gèlè egoyis yo, non m pa kwè yo, yo ban nou love la, yo pa egoyis, yo pa egoyis. Non, yap pataje kounya wi. Yap fè sa, yap fè sa. Ok, fanatik yo, ale sou chanèl YouTube Jim J Bendjy. Nou gon nouvo pwojè ki pral vini. Pataje video sa wi. Wi, wi. Ou wè, sa se pou nou kontinye travay. A vle di nap travay, gen bagay kap vini pou nou. Talè, avèk sa ou pral travay la? A misye gen, e pa pou m travay pou fanatik yo pou m vin avèk. Apèl la menn. Kèt di misye sòt. Ou pa konnen ou gen bale pou bale lakay ou menn. Ou ta frape bal la nan tèt misye menn. Anben ok vre. Fanatik yo, jan nou di nou an, Jim J Benji pral travay pou nou, pou nou ba nou love la. Ok? N ap wè, n ap wè link chanèl la nan tit videyo an. Anlè, anlè, anlè. Pase abone avèk chanèl la, ok? Ret, ret. Mache menm. Baba!